alright, alright. Nèg Ti Kawòl lan la ankò, m byen kontan la ansanm avè nou. Jodi an, nou pral pale de KPI Ad Analysis, se Key Performance Indicator e Ad Analysis, so se Key Performance Indicator ki KPI lan. Nou pral pale w egzakteman bagay ke w sipoze konnen. Ou sipoze pran bagay sa yo, guys, memorize yo nan tèt ou menm jan ke nou te konn fè l lekòl la. Jan m te di nou ane an, m ap ba nou sistèm ki ka fè nou vini yon ekspè nan fè ad. So, bagay sa yo, memorize yo, guys. Se pa yon bagay sèlman ki bon pou dropshipping, se yon bagay ki bon across the board pou tout bagay nèt. Se yon pwofesyonèl, se yon ekspè, m ap fè w tounen menm jan avèk nèg Ti Kawòl lan. Lè w aprann fè ad konsa, ou ka fè ad pou tout, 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 tout nèt de pwodui. M espere ke w kontan menm jan, paske m konnen bagay sa yo vrèman, lè w konnen yo, yo ka vrèman chanje tout bagay pou ou. So make sure, guys, ou fè screenshot sa, ou enprime l, ou fè sa w sipoze fè, epi ou mete l bò kote w, guys, pou w ka make sure ke w konnen oubyen memorize yo nan tèt ou, pou lè w ap gade ad ou an, ou ka make sure ou ka etidye l byen. So, jan n konprann nan, sou bagay ki pi enpòtan, guys, nan, sitou pou konn fè ad, guys, se konn kijan pou teste, konn kijan pou ka gade, pou konn kijan pou ka gade key performance indicator yo. So, lè w ap teste, sa w ap gade yo la, se egzakteman sa ou sipoze gade lè w ap teste yon pwodui. So, CPM, se cost per thousand impression. M oblije di nou bagay sa yo an anglè, paske se konsa blan rele yo. Se cost per thousand impression. So, si w ap gade, ou fèk lanse yon pwodui, guys. Ou wè CPM nan, li sipoze 25 dola or less. Si w wè gon CPM ki pi wo ke sa, guys, nou deja konn sa pou n fè, li pa bon, ok? Jan nou wè a, lower CPM are best. So, si CPM nan pi piti pou chak thousand impression ke w genyen, pou chak 1000 enpresyon ke w genyen, li ta pi piti ke 25 dola, li ta bon. But si w wè ke li gentan nan 30 dola, nan 40 dola, guys, se yon move endikasyon ke sa ye, so ou deja konnen kisa pou fè kounya la. Pou ka evite sa, guys, make sure ke w evite vye gramè, make sure ke w eple bagay yo byen, ok? Make sure ke w evite yon pakèt emoji lè w ap fè ad copy an. Make sure ke w evite content ki parèt yon ti jan spammy, guys. Ou mete yon pakèt gwo bout tèks nan thumbnail lan, nan videyo an, right? Wè sa m di w lan? Pou ka evite pi wo CPM, make sure ke w pa ekri bagay yo avèk fot, make sure ke w pa mete yon pakèt emoji tout kote an bagay sa ki fè ke eksperyans user yo lè yo sou Facebook li pa tèlman bon. Pa itilize content ki yon ti jan spammy, pa mete yon pakèt tèks, ok, nan thumbnail lan oubyen nan videyo an. So, CPM nan, guys, lè w ap teste, make sure ke, guys, CPM ou 25 dola ou pi piti. Si li pi plis ke 25 dola, sa vle di ke gon ekip bagay nan sa m sot di yo la, guys, ki se yon pwoblèm. Dezyèm bagay lan, se cost per click, ok? Cost per click ki se CPC. Cost per click ou sipoze, sitou lè w ap teste, 65 santim ou pi piti. 65 santim ou pi piti. Si w wè gon cost per click ki yon ti jan pi wo, guys, ou pral wè egzakteman kisa ki ka koze sa. But make sure ke lè w ap gade breakdown, lè w ap gade ad account ou, make sure ke lè w ap teste sitou, ou gen yon cost per click ki 60 santim oubyen pi piti. CTR se click through rate, guys. CTR se click through rate link. Ou sipoze gen yon CTR ki 1.4% oubyen pi plis. The higher the better. Pi plis li pi wo, pi plis li pi bon pou ou. Pi plis ke moun ka klike, pi plis moun klike sou link ou an, se pi plis li pi bon pou ou. But si w ap gade nan testing phase lan, ou wè ke CTR lan, li 1.2, li 1.3, sa vle di gen yon ekip bagay ki yon ti jan pwoblèm nan sa. So, CPP se cost per purchase. Cost per purchase lan should be below breaking even point of one unit. So, cost per purchase lan, guys, li ta sipoze pou pi piti a break even nan. Si w gade, nou pral montre w egzakteman kijan w ka kalkile break even nan, kijan w ka kalkile break even yon pwodui. But, jan m di w lan, cost per purchase ou sipoze pi piti ke break even point ou an. I mean, cost per purchase lan sipoze pi piti ke break even point lan. So, rezon ki ka fè sa, rezon ki ka fè ke ou gen yon CTR ki low, ki yon ti jan pa bon an, 1, ou kreye yon videyo ki pa tèlman angajan. Ou gen yon weak CTA, yon weak CTA, sa vle di yon CTA, yon call to action. CTA an vle di call to action, ki yon ti jan fèb, ok? Ou gen vye, yon content ki yon ti jan pòv, poor quality content. ou mal fòmate e videyo, ou mal fòmate ad copy, ou mal ekri l, ou ba customer yon vye esperyans sou Facebook, moun yo pa klike sou li, sa se bagay ki ka fè ke ou genyen yon low sou CTR. So, si w fikse pwoblèm sa yo, guys, ou ta sipoze genyen yon higher CTR, and ou ta sipoze bay kliyan yo oubyen user yo yon better experience sou Facebook. So, mete atansyon ke ou pa just kreye nenpòt videyo ki pa gen angajman ladan, ou pa mete just yon weak call to action, tankou headline, ou pa mete yon vye headline, ou pa kreye vye kalite content, guys, ki pa gen bon kalite. Ou wè sa m di w lan, ou pa mal fòmate ad copy yo. So bagay sa yo, guys, pou vin yon pwofesyonèl, ou sipoze pran tan, ou pa kouri bagay sa yo. Se konsa ke ou kapab ogmante CTR lan ki ka vin plis ke 1.4%. Si l ka 2%, 3%, l ap pi bon pou ou, guys, ou bezwen prete atansyon avè l. So, si lè w ap teste, ou wè ke l pa bagay yo pa yon ti jan pi piti, pa meet kritè sa yo, nou deja konn sa k ap pase, nou sipoze konnen ke gwo ki bagay ki n ap fè ki pa bon, nou ta sipoze fèmen, fèmen, fèmen ad set sa oubyen fini a pwodui sa nèt. Ok? So, ROIs, return on ad spend, ROIs, etidye sa yo, guys, return on ad spend. Ou sipoze make sure ke ROIs ou an profitable. Sa vle di ke lè w ap gade nan ad account ou an, li sipoze 2 oubyen pi wo. Sa vle di ke si w depanse 5 dola, ou ta sipoze fè 2 fwa la valè, 2 fwa la valè 5 dola la. So, pou kalkile e pou ka konnen ki jan ke, ki pwofi ke w ap fè, w ap pran total reveni, sa se total reveni ke ou vann de pwodui an. W ap mwens li a konbyen ke ou te, pwodui an te koute w, w ap mwens li avèk shipping, w ap mwens li avèk ad spend oubyen cost per purchase lan, si se pou grenn pwodui an w ap vann li, epi w ap ka konnen kisa ki pwofi an, w ap ka konnen kisa ki pwofi lan. Make sure ke lè w nan biznis ou konnen pwofi w yo, e m ba w egzakteman kijan ke w ka kalkile pwofi w lan kounya la. W ap pran egzakteman total reveni ke ou fè lè w ap gade a nan Shopify Store lan, w ap mwens li avèk konbyen kòb ke pwodui w lan koute w, w ap mwens li avèk konbyen kòb pwodui an koute w pou ship li, w ap mwens li avèk konbyen kòb ou depanse nan advertising, epi sa w rete a, se pwofi ki rete nan pòch ou pou biznis ou an. So, pou 3 jou, guys, men egzakteman kisa pou n fè pandan 3 jou. N ap set up tout ad set yo avèk 5 dola. N ap set up pou 3 jou, lè n ap teste, n ap set up pou 3 jou, chak grenn ad set a 5 dola. Si nan premye jou an, li pa genyen, gon ad set ki pa genyen menm view content ladan, n ap fèmen, n ap fèmen. Si ad set la pa genyen at least view content ladan, n ap fèmen. Si nan dezyèm jou an, li pa genyen at least add to cart ladan, li pa genyen add to cart, ATC se pou add to cart, n ap fèmen. Si nan twazyèm jou an, li pa genyen purchase ladan, guys, n ap fèmen. Sa pa vle di ke, guys, ke si nan premye jou an, nou wè ke CPM nan 40 dola, CPC nou 2 dola, click through rate nou 1.2, sa pa vle di ke, guys, nou kontinye kite l rive sou 3 jou an. So, sa yo vrèman enpòtan, but fò n make sure ke nou toujou prete atansyon avèk sa yo tou, guys. Sa se key performance indicator, tout sa nèt pou lè w ap teste. So, make sure ke lè w ap teste, youn nan bagay ki ka vrèman vin fè w konnen kijan pou bon nan fè advertising, se konnen ke, si w ap pèdi lajan, ou ka kouri fèmen ad set lan. Sa se bagay k ap pèmèt ou pa ret tann 2 jou, 3 jou pou ret tann yon ad ap mache, pou ka gentan konnen kilè pou fèmen. So, lè w gade ad account lan, si w gade yon pwodui, ou wè bagay sa yo pa tèlman meet kritè yo, ou deja konnen, ou pa oblije ret tann 4 jou, 5 jou, 6 jou. Gen lè ti Carole, kilè pou m fèmen ad mwen an? Guys, fè respè w, m ba w egzakteman tout sa w bezwen konnen pou si yon ad p ap mache, pou w konnen. Kounya la se ou k doktè a, tout bagay yo nan men w. So, ankò yon fwa guys, sa se Key Performance Indicator ad, kijan pou analize l, lè w ap teste pou 3 jou, nou ba w egzakteman kisa w bezwen konnen. Pran tout sa yo la nèt, enprime yo oubyen memorize yo nan tèt ou guys, pou make sure w ka vini yon espè pou lè w ap teste, ou konn egzakteman kisa pou gade. Yes, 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 yes. N a wè ankò.